Hello friend mwen yo, welcome to Star Haitian Boy. So, mwen pote yon new video pou nou ke yon YouTubers mwen pral pale de li ki se Ariston. So, mwen pral pale de li, so rete branche, m ap tounen ankò. Ciao! Pa bliye subscribe, kòmante, like, share li avèk zanmi fanmi nou pou mwen. So, rete branche, mwen pral pase a video a pou nou. Ok zanmi mwen yo, ya m kòmanse. So li soti Ayiti. Li soti Ayiti, li fèt Kafou. L ap viv avèk manmi l. So l ap viv avèk manman l. Mezanmi, l ap viv ak manman l. Manman l gen 6 pitit. Li se premye pitit manman l. Konn lè yon moun premye pitit, paran yo renmen yo anpil. So, li gen 3 sè, 2 frè. Wi, li konn chante mezanmi. Wi, li konn chante e li aprann moun chante tou. Kounye a mwen pral antre nan sa nou te bezwen konnen an, nan sa nou bezwen konnen an, sa n ap tann nan. M pral antre ladan l kounye a la. Mezanmi, met zòrèy nou alekout pou nou tande sa m pral di nou an la mezanmi, de bèl bout youtubeuse sa. Met zòrèy nou alekout pou nou tande sa m pral di nou an la. Wi, li gen yon moun nan vi l, men li pa fiyanse, li pa marye. Li jis gen yon moun nan vi l tankou ti mennaj, li jis gen mennaj. Li pa marye, li pa fiyanse, mezanmi. Wi, li se yon bèl bout atis, li se yon atis, li se yon atis, e li fè esperyans li nan gradyasyon l, lè gradyasyon kindègadenn li, lè sa l fè premye esperyans li. So, sa e li menm a manman l k ap chante la, waw. Y ap bay Bondye glwa. Ha, m renmen sa wi. Sa e li menm a manman l k ap chante. So, m fyè de sa. Waw. M renmen sa. Men sa k fè l kreye chanèl YouTube. So, li kreye chanèl YouTube pou l vin bay konsèy, pou l bay tout lemond antye konsèy. Anplis pou l fè lajan sou li. Waw, e sa k fè l kreye chanèl YouTube. Waw, gade sa yo menm avèk manman l toujou. Y ap bay Bondye glwa. Non, li poko gen pitit. Mezanmi, li poko gen pitit, mezanmi. Se jis l ap viv a manman l toujou. Li poko gen pitit. Li fè tout klas li Ayiti. Tout klas li Ayiti. Li fè kindègadenn li Le Petit Train. Li la fè kindègadenn li. So, segondè li, li fè segondè li nan anpil lekòl, mezanmi. Segondè li pase anpil lekòl pou l fè segondè. L ap aprann jesyon, mezanmi. Nan moman sa la, l ap aprann jesyon. So, l ap aprann jesyon. Sa e tout sa nou te vle konnen de bèl bout YouTubers sa. So, m ap di nou konsa, si ki YouTubers ayisyen nou ta renmen m fè videyo pou nou konsa, anplis m ap tann kòmantè nou. Anba videyo a, m ap tann kòmantè nou. Mezanmi, n ap jwenn videyo sa lendi avèk vandredi. Chak lendi, vandredi, n ap jwenn videyo sa. Sou yon YouTubers oubyen yon YouTuber nou ta bezwen fè videyo pou nou. Anpi m ap di nou tout enfòmasyon de yo tou, mezanmi. Pataje la, pataje videyo a a zanmi fanmi nou yo. Share li, like, subscribe. So, pou n ka pote plis videyo pou nou de tout YouTubers ayisyen yo. Mezanmi, m ap tann repons nou. So, m ap tann kòmantè nou anba videyo sa. Mezanmi, bye.